ba yo, bonus sa yo a pi ba pase nou. Kòman pi ba? Sa vle di li pa ba yo tout si bon. Oh. Kot Marco? Yo pa poste bagay ankò. Nan sèl la wi. Bon, ka chache sou telefòn nan. Bro, nou gen 10 minit kanpe la. E rezon ki fè ke w te kite lakay ou, se pou n te pale de yon sijè. Men ou poko janm di m anyen non. M gentan sou 3 mizik la mwen ap tande wi. Sa k pase? Monchè Dave, m jis ap imajine kòman m pral fè pou m soti nan fanyen zòn sa a. Pa di m ke ou pral pale m de menm bagay Lynn Saïka ankò? Ou poko janm jere sa? Yeah. Manzè vin rive nan yon pwen papa. Menm jalouzi manzè ap fè pou mwen man. Ah, fanm nan renmen w monchè. Monchè. Li renmen w? Non man. Aji, aji bro, fè l konnen ke w renmen l. Bro, ou gen plis pase 6 mwa wi. Depi lè ke w ap plede di m wi ou renmen Lynn Saïka, ou anvi avwe l santiman w. Poukisa ou pa pase a laksyon? Pandan nou gen 3 zan zanmi. Ou wè li? Ou wè li? Bagay jako pye vèt k ap regle. Monchè, sa k pi fòkè nan istwa a, avan yè manzè rele m. Manzè di m li gen yon moun k ap pale ansanm avè l e l mande m yon konsèy, yon ide si pou l renmen avèk moun sa a. Ou konn wè lè yon moun pa ka manje yon manje epi li gate manje a? M te jis pa t vle parèt konsa epi m di l, ya, depi moun nan renmen w, aksepte. Pandansetan anndan kè m se pa sa k di, men anndan m ap dechire menm. A monchè, a monchè, a. Ou wè la, se kounye a m konfime ke pa gen chans pou ou menm avèk Lynn Saïka ansanm. Kòmsi li vin mande w konsèy sou moun ki ap koutize li? Yeah man. Ah la non. Pa gen espwa. E l fini pa aksepte maten an la l ap montre m ke wi l renmen misye, anbrase tout bagay men. Ou wè mwen menm, dènye konsèy mwen pou ou, ou ka wè m toujou ap di w yow, pa kite twòp tan pase, pa kite twòp tan pase, avwe l santiman w. Ou wè la, ou bezwen pran yon rekil. Sa se limit lan. Ou wè nan moman la, avwe l santiman ou gen pou li, li pap itil ou anyen bro. Sensèman. Li gentan wè se tankou se frè l ou ye. Si l ka ap vin mande w konsèy sou relasyon ke li vle bati, se si ke li pa gen santiman bagay pou l fè vi avèk ou, bagay sa yo. Pa gen bagay konsa. Oh. Ban m rele l. Wi, talè. Yeah. Lynn Saïka, wi. Oh, ok. Alo? Lynn Saïka? Yeah. M la wi. Oh, ou lakay lan? M gentan andedan. Ah bon, ou gentan antre? Bon, se yo ki gen vitamin nan yo, wi. Enben ok, m ap vini. A kilè w ap vini la? M avèk yon patnè m la. Ka vin kote w nan kèk ti minit. Enben ok, m ap tann ou. W ap dòmi? Yeah, m ka tou dòmi wi. Bon, enben ok, pa gen pwoblèm, m ap vini. M ap tann ou. Ay. M ap vini. Dakò. Yeah. Yeah. Sa pase? Li di m li lakay lan. E anplis l ap dòmi. Wè, l ap dòmi lakay ou? Yeah. Men la m pa ka konprann. Kòman l fè gen moun nan vi l epi pou l ap vin dòmi lakay ou avè w? Fè li lakay lan, m pa vle l ret la pou kò l. M pa ka ba l dezòd. M pa vle l fache, m pa jwenn li. Ebyen ok bro. M ap ale. Ah, cool. Alright, frè m. Ah. Mwen la. Alo. Anfòm. Kote w te ye la? Ah, m te kote mennaj mwen. E ou menm kote w t ale a? Paske sa w pa di m. Oh ya. M t al kot yon patnè m. Gad de fwa fè m sa. Exact. Chita non. Non. Kounye a kiyès ou poste nan stati w la? Ki demwazèl sa? Oh, se ti dam ki renmen m anpil wi. Li renmen w? Ah, tifi an tou lèd. Tou lèd. Ou wè valè l. M ap retire l. Hey. Yeah, m ap retire l. Gade l ap retire stati an wi. Non, pa fè sa. Men li pa bèl frè Marco. Se toujou konsa. Sa fè plis ke 4 fanm toujou di m yo renmen m men se pa koulè. M ka ede w chwazi. Men se zanmi w. Oh, mi telefòn nan ap sone. Kisa? Menaj mwen. Baby. Yeah, m antre. M rive lontan sa. Yeah, m manje wi, e ou menm? Ok. Yeah, cheri, tout bagay anfòm. M pral prepare m dòmi talè konsa. Ebyen ok babe, a tout à l'heure. Ok. Yeah. Ok, so, a kilè w prale? M panse m prale bonè nan 5 è. Oh, ok, so, m pral dòmi avè w vrèman? Yeah, rad ou m pral mete la pou m dòmi. Oh yeah, m gen short epi m gen mayo. Ok, so, w ap janm kouche la la? Yeah, pa gen pwoblèm. Ou gentan fini? Yeah. I guess m text la. So, thanks. Toujou gen moun k ap tcheke sou nou. Toujou gen mesaj la. Tout fwa m wè zanmi jalouz konsa. Oh, ok. Non, men fò m tcheke sou. Kote m istwa m ka dòmi. M ka dòmi pi rapid. Ou pap janm kite bagay sa. Ou fin gate m yon bèl ti istwa, fè vit. Ok. M raple m, yon bon samdi maten pandan m t ap pase bò yon pak, epi m te kwaze yon bèl demwazèl, trè seksi, nwè, po HD. Epi m te fè l rapwòch pou m te mande l yon adrès. Ou fè m sekrè. Ki demwazèl? Ah, fin tande m. Epi m te di l, tèl kote, tèl kote m prale wi. Epi l te di m, w ap vire anba, w ap vire sou bò goch. Epi, ou wè ke. Gade bagay ou sonje. Ya, menm sa e ka. Epi l te di m, ya, e m te di, a, poukisa w pa akonpanye m? Li te fè sa konsa. Epi nou te echanje nimewo. Ou raple w kisa w te di m? Msaïka? Msaïka? Li pa pa anmède. Oh Bondye, ala fanm sa konn bèl. L ap kache bò kote m nan e m santi m nan men l. E si m touche l, sa k ap pase? Jodi a, m ap eseye manyen l. M ap karese l. Bon, ok, se ti chans mwen. Paske fòk mwen avwe santiman m kanmenm, m pa ka chita la konsa. Non, jan l pase l pase. Banco, aksyon. Banco.